Vin gade yon istwa trajik avèk mwen. Yon bèl demwazèl ki soti lakay li, ki pral wè mennaj li. Li kwaze yon eleman sou wout li ki kanpe l, li di l, m pa konn ak kiyès ou vle pale. Misye di, avè w? Ebyen men mwen wi, di m sa w ap di a. Li di, bon, kòm m wè yon bèl demwazèl ou ye, m t ap renmen fè yon zanmi avè w. Ou pa byen nan tèt? Li di, wè, kòm se yon bèl ti fanm ou ye, m t ap renmen gen w kòm mennaj mwen. Mennaj ou, pase pou m ta renmen avè w, m ta pito pran yon chany. Misye di, o, kisa w di m la? Li di, wi, sa w tande a. Misye di, ebyen pa gen pwoblèm. N a kontre. Epi manzè ale. Demwazèl la, aprè 3 jou l vin pral wè mennaj li. Li rive, li pase bèl moman a mennaj li. Epi, pou lanmò ap bat manzè. Pou lanmò ap bat manzè. Manzè di, cheri, si w ta rive nan yon sitiyasyon, lavi ou lanmò, mwen menm avè w, kisa w t ap deside, kisa w t ap fè? Misye di, reponn 100 fwa mil fwa. Li di, cheri, se je nan tèt mwen ki ta koz relasyon mwen avè w kraze. M ta pito rache l jete. Si se yon ponyèt mwen ki anpeche ke mwen fonksyone, m ta pito koupe l jete. Demwazèl la kontan, nèg la byen pale. Si se je l ki enpeche lanmou an kontinye, l ap pito rache je l jete. Manzè panse misye pral mouri pou li. Ann swiv. Epi, soti l soti, li pral lakay li, misye pral kondi l. Nèg yo brake sou li. Misye di mennaj li a, men zam nan, tire manzè. Epi misye ap fè tire ridikil. Epi chèf la di, si misye ap fè frekan la, tire misye. Epi nèg yo kòmanse ap maltrete l. Ann swiv pou nou wè, ann swiv. Panse misye pral mouri pou li. Ann swiv. Manzè vin sonje, misye te di l si se kè l. Si se je l ki enpeche lanmou an kontinye, l ap pito rache je l jete. Ann pran ti chèz ba w, chita pou nou wè kisa k pral pase. Sa a te fè jèn eleman an mal anpil. Se konsa ou menm lè yon jèn fi ou nan lari ou wè yon moun, moun nan rete w, li pale avè w, ou gen dwa pa ka ba l nimewo a, men piga w di l yon bagay pou fwase l. Misye ap kriye. Misye dekonsole. Demwazèl la mouri, l mouri nèt. Men, nan lavi sa, lè yon moun abòde w, fò w respekte sa. Ou pa konn ak kiyès ke w pral rankontre.